Bonjou, bonswa frè e sè, kòman nou ye? Jis, jodi an sijè nou pral debat se yon vèsè biblik ke nou souvan itilize san nou pa mete l nan vrè kontèks li. Jis, ki vèsè l ye? Se Jeremi 13 vèsè 23 ki di, Un Éthiopien peut-il changer sa peau et un léopard ses taches? De même, pourriez-vous faire le bien, vous qui êtes accoutumés à faire le mal? Vèsè sa anpil moun souvan itilize l pou moun k ap douko, ok, pou moun nwa, ok. Le pli souvan gen moun ki panse se vèsè sa ekri se pou moun nwa li ekri. Ebyen vèsè sa pa ekri pou moun ki nwa. Jis lè n ap gade gen moun ki souvan itilize l nan sans sa m sot di nou an, pou moun nwa. Men lè n gade, lè n li tout chapit lan, nou mete l nan kontèks li, nou wè se pa pou sa. Jis gen moun ki itilize l pou kapab pale moun k ap douko mal oubyen moun nwa k ap chanje po yo. Jis, men poukisa vèsè sa a ekri? Se paske pèp Izrayèl la, Jida, Jerizalèm t ap peche, oke, kont Bondye, yo te detache yo avèk Bondye. Li te pale avèk pèp Izrayèl la, li te di anpil pawòl, lè n li tout chapit la, e pwofèt la te rive nan vèsè 20, nan pawòl sa a ki se vèsè 23 a, li mande yo, èske yon Etyopyen ka chanje po li oubyen yon leyopa ka chanje tach li? Men poukisa l te di yo sa? Se paske pèp Izrayèl la te vle viv, oke, san Bondye. Yo te detache avèk Bondye, yo te vle fè sa yo vle, viv san Bondye. E Bondye te di, M ap di nou ke viv san mwen, se nan mal n ap viv. Jan pawòl la di an, paske animal nan mal, li nan mal nèt. Yo te vle viv tankou animal. Viv san Bondye, lè w ap viv san Bondye, se tankou w ap viv san souf, oke, san souf de vi, jis w ap viv e tankou yon mò te ye. Men, pèp Izrayèl la te vle viv san Bondye sa ki te kreye yo a. Enben, Bondye te avèti yo, l te di yo, Nou p ap ka viv san mwen, paske viv san mwen se nan mal n ap viv, oke, nou p ap ka fè byen san mwen. Se viv san mwen se mal n ap fè, oke. Men, kisa nou bezwen aprann nan vèsè sa a? Le pli souvan, gen moun ki etire l nan kontèks li. Men vrè kontèks vèsè sa a, se pou pèp Izrayèl la l te ekri, oke, pou pèp Jida a, pou pèp Jerizalèm nan. Lè n li tout chapit la. Men, souvan, nou ka itilize l, oke, nou ka itilize l petèt pou kretyen jounen jodi yo. Nou ka itilize l pou legliz, lè yon frèzesè ap peche. Nou ka itilize l pou payen tou, oke. Men, si ou chita la, w ap itilize l pou payen sèlman. Lè yon payen tankou swa ap douko, ap chanje po l. Wi, se yon mal lè w chanje po, se yon mal li ye, paske Bondye fè w a po w, ou pa ka ap dekale po w pou w kapab vin blanch, oke. Jis, enben, se yon mal li ye, men vrè kontèks li, se pou pèp Izrayèl la, oke, pou pèp Jerizalèm nan, ke Jeremi 13 vèsè 23 te ekri. Jis nou ka itilize l pou frèzesè nou, frèzesè nou ki te nan levanjil, nou wè l ap kite levanjil, l ap pran lòt chemen, nou gen dwa di, bon, frè oubyen sè, ou p ap ka viv san Bondye, san Bondye ou p ap ka fè byen, san Bondye se a la ruine ou prale. Jis ou kapab itilize l konsa. Ebyen, frèzesè, ann aprann itilize vèsè yo nan vrè kontèks yo. Oke, san Jezi Kris, nou pa ka fè byen. San Jezi Kris, nou pa ka espere anyen de bon. Se sa vèsè a vle di. Jis ou menm kretyen, w ap sèvi Bondye, rete la, atache avèk Jezi Kris. Paske pèp Izrayèl la te vle dezatache l avèk Bondye. Lè n gade Jeremi 13, vèsè, tout chapit Jeremi 13 la, nou wè l ap pale avèk pèp Izrayèl la ki te atache avè l, ki pa atache avè l ankò. Yo te vle viv pa zèv yo, oke? Yo te vle abandone Letènèl, dezatache avèk Letènèl, pou yo te ka viv pa zèv yo. E Bondye te reponn yo, l te di yo pa ka viv san li, oke? San li yo pa ka viv, san li yo pa ka fè byen, paske yo te akoutime a fè lemal, oke? Tout moun sou latè akoutime a fè lemal depi lè Adan e Èv te fin peche. Jis, nou bezwen atache nou avèk Bondye, frè e sè, nou menm ki atache nou avèk Bondye, frè e sè kretyen parèy mwen yo, atache nou avèk Bondye. Paske pèp Izrayèl la te vle abandone Letènèl, yo te vle abandone lalwa de Letènèl pou yo te ka kapab viv pa zèv yo. Yo te vle abandone lafwa nan Bondye, oke, ki se yon espri, enben pou yo te ka viv pa zèv yo, pou yo te ka pratike, oke, pou yo te ka pratike le mensonge, pou yo te ka pratike lòt bagay. Men Bondye te di, nou p ap janm ka fè byen san mwen, paske nou akoutime a fè le mal. Jis nou bezwen atache nou avèk Bondye, frè e sè, pou n kapab fè sa ki bon, pou n kapab viv byen, pou n kapab fè byen. Jis. tout, jan Bondye, jan pawòl la di an, yon Etyopyen pa ka chanje po li. Jis se Bondye ki pou chanje nou. Nou bezwen asèpte Jezi, nou bezwen kwè nan Jezi Kris. Atache nou avèk Jezi Kris. Konsa, Jezi Kris kapab chanje nou, paske alakwa l te bay lavi l pou nou, pou n kapab gen yon nouvèl vi. Oke, yon leyopa pa ka etire tach ki sou li. Nou chaje tach peche sou nou. Tach peche ki sou nou yo, nou pa ka etire yo. Men se Jezi Kris ki kapab etire yo. Paske alakwa li te etire tach peche yo sou nou. Oke, l te bay lavi l pou nou, pou n kapab gen yon nouvèl vi, vi ki chaje avèk tach la. Wi, lè n vin jwenn Jezi Kris, vi sa a li pase, oke, nou vin gen yon vi nouvèl, oke, kreyati ki chaje tach peche sou li an, li pase, oke, li detwi alakwa, enben nou vin yon kreyati nouvèl ki san tach sou li, nou vin pur, oke. Ke Bondye beni nou, pòte nou byen avèk Jezi Kris, a la pwochèn.